Sa ka fèt, sa ka fèt, tout super branche, easy, promo mizik yo. Kote nou vin ba w tout dènye enfòmasyon k ap pase nan HMI la. So, jodi a nou pa vin pale twòp, nou vin pale de Colonel Freeze. So, ki gen yon ti fil pou kiyès daprè nou ki se Rutshelle Guillaume. So, Colonel Freeze te di sa nan yon entèvyou ke l t ap bay nan pil rekize ki sot fèt dènyèman la. Ok, so kote atis la di ke yo, si gen yon moun kòmsi l ta anvi fè l avè l, li ta anvi viv avè l, li anvi renmen avè l, pa lòt ke Rutshelle Guillaume. So, ann kite w avèk ti kout poz la tounen kounya pou tout dènye enfòmasyon sou sijè sa. Ok, ok, so, Colonel Freeze nou konnen deja se yon atis k ap fè trap, so k ap fè pale de li nan moman, se atis ki jwe plis nan moman tou, se atis depi w gade l menm lè kòmsi ou pa ka pa ri, ou pa ka pa enjoy, ou pa ka pa santi w byen, anpil moun toujou di misye pa fò, misye pa dis, misye pa dat, misye pa merite tout bagay sa yo, pa gen pwoblèm. Li pa fò, li pa merite tout bagay sa yo, men kanmenm, so pèp la renmen l, so kanmenm li pa deranje pyès moun tou, e li pa anpeche moun fè sa yo fè a, paske sa l ap fè a, li fè l byen, li fè l nòmal, li fè l nan tout sans pou tout moun poze. Se sa k pase nan zen an. Se Kolonèl Freeze, so ki sanble e ki di menm ke li renmen Rutshelle, so li renmen atis la, paske Rigolo mande l èske e pou la nuit ou pou lavi, Rutshelle Guillaume, li di se yon atis ke li renmen anpil, on pwen li p ap site. E an menm tan tou, li pale de kèk ti mezantant, kèk ti bagay ke li gen a Rutshelle. So, ann koute ti bout, ti bout, ti bout entèvyou sa, ok, ke li fè a Rigolo nan Pil Plezi, epi nou menm, n ap ka wè kisa Kolonèl Freeze di sou sijè sa. Rutshelle Guillaume. Oh, non, m t ap ba l plizyè fòk. Fanm sa m tèlman renmen l. Menm nan mizik mwen, m konprann, m big up li, w konprann. Li pa se pwoblèm m gen avè l, men m renmen l anpil. Enben, ok, boo. E bò lakay mwen l rete. E bò lakay w li te rete, wè. W konprann, m renmen l anpil. Men l bloke m menm. W konprann, Rutshelle, m renmen l paske li te di nan mizik mwen, èske se Rutshelle prete m, prete m o o a. Bon, gen de pafwa lè w renmen yon moun, ou wè sa m di w la non, ou pa vin koze avè moun nan non bif li, lanmou kòmanse pa la haine. E pa chak nèg ap vin koze, bagay fanm ka bif ou ka gade m. Li bloke w sou Instagram? Wi, paske ban m di w, paske, ok, ok, Rutshelle ta pral wè m pale avè l, bagay, l ap di, ah, bagay, gen nèg ki pi gwo bagay. Ou konprann, men lè m bif ou, vin gade m, m di, non, e pa bif m t ap bif ou cheri, men m te renmen w. Enben pale a Rutshelle la, di Rutshelle sa bagay la ye menm. Non, wè, men m renmen l, men m konnen l ap vin sou mwen kanmenm. L ap vini kanmenm. M ap travay plis cheri, bon m pral jwe Dubaï, ou konprann. Paske m renmen Rutshelle anpil tou, ou konprann. Li ka konprann sa tou, menm ke y ap di Rutshelle, Rutshelle bagay, yon bon fanm ou ye cheri. Ou rèd. Ou menm ke w bloke m toujou renmen w, m al gade w sou yon lòt paj, paske m ap veye w. Kanmenm. M pa pral ka ougan vin mete bagay nan bouch mwen pou m pale pou m swi pou krezi non. Bon jènjan, m ap rive. Ou konprann? M ap travay, m gen pou m vin pi bèl tou. Gen pi bèl bagay tou, aparans bèl ti machin, ou konprann, byen kanpe. Ou konprann? M renmen w tou cheri, atis pa m ou ye tou. M renmen w epi tou m se fan ou. E aprè ke Kolonèl fin fè deklarasyon sa yo, sa pa t deranje Rutshelle pou l kòmanse pou l t al debloke l, pou l t al debloke l, paske Rutshelle konnen ke se gen lòt moun li bloke tou sou Instagram li, gen yon pakèt lòt atis parèy li ke l bloke pou dè rezon ke nou menm nou pa konnen. E l te fè mesaj la pase kote l te di Kolonèl Freeze konsa ke li debloke l, li DM li, so pa gen pwoblèm, pa gen danje, tout bagay rezoud. Paske m panse ke aprè yon deklarasyon konsa, aprè yon bagay konsa, m panse ke gen bagay ki ka rive, gen bagay ki ka di, gen bagay ki ka fè kòmsi ou pran konsyans, menm lè te gen yon ti mezantant, eksetera, eksetera. So, nou pa p rete twòp, se sa nou te pote ba ou kòm prensipal enfòmasyon. So, n ap kontinye di w, pataje videyo yo, abone a chèn YouTube la, e m ap toujou di w, si w bezwen tande mizik, ou pral sou sit easypromomusic.com, .net di pou dènye mizik yo. Si w bezwen gad tout dènye enfòmasyon yo, w al sou info.easypromomusic.net jan w wè l nan ekran la. Toujou sipòte nou tout sans epi n ap tounen pou yon lòt enfòmasyon ki pi rèd, pi danje, pi wouye, pi koupe avèk Easy Promo Music.